Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Vèsè pou jodi a nou jwenn li nan Ezayi 34 vèsè 18 et 19 ki di, Men sa Senyè a di, Pa chita ap chonje tan lontan, pa rete ap kalkile sa ki fin pase. Men, m ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja, nou pa wè li? Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a, mwen pral fè dlo koule nan savann nan. Ane 2021 an se yon ane ki te vrèman difisil pou anpil moun. Gen nan nou ki pèdi moun ki trè pwòch a nou menm, travay nou, e gen nan nou ki menm pèdi espwa, kote ke nou wè lavi a pa gen sans ankò. Men jodi a, vèsè sa a fè nou sonje ke Bondye nou an se Bondye nouvo bagay. Nenpòt sa ki ta pase ane dènyè, oubyen menm yè swa, men sonje Bondye fidèl nan pawòl li. Si ke ou nan yon plas ou santi ki fè nwa e gen konfizyon ladan l, sonje ke se Bondye sa a ki konn fè wout nan dezè. Ni ou menm, ni mwen menm pa konnen sa nouvo ane sa a rezève pou nou. Men, nou konnen ke Bondye ap rele nou pou nou gade devan pito e bliye tout bagay pase yo. Sispann rete sou sa ke ou pa kapab chanje. Sèlman resevwa nouvo bagay ke Bondye pral fè nan lavi w ane sa. Mwen ankouraje w pou fè Bondye konfyans. Mete l devan nan tout bagay. Ba l plis louranj e remèsiman pou bagay ke ou poko wè yo. E plenyen mwens, epi w ap wè glwa Bondye nan lavi w. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir e pase yon bòn jounen ki beni avèk Senyè a.